Hello, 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 fanatik Lavi an Egzil yo. Lavi pase di nou kòman nou ye. Èske tout bagay anfòm pou nou? Lavi pase di nou, pran ti pasyans, mes amours. Gen bagay k ap prepare pou nou, gen bagay k ap kuit, k ap vini. Nou konnen se lavi ansanm avèk Nèg Lajan k toujou fè ti videyo pou nou pase strès nou, pou nou distrè nou. Nèg Lajan an manke ti tan. E sa k fè nou pa wè nou poste pou dènye jou sa yo, gen dè aktivite k ap regle, e sa k fè nou pa poste videyo chak jou, nou manke jwenn lavi ansanm avèk nèg lajan an pou ki pote bèl ti videyo pou nou, pou nou ka ri e answit pou nou pase strès nou. Mwen pase di nou rete konekte ansanm avèk mwen, nou konnen lavi renmen nou anpil, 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 e lavi, e sa k fè lavi ap travay pou li pote bèl videyo pou nou, pou nou pase strès nou, pou nou toujou rete an jwa ak kè kontan. Lavi renmen nou anpil, anpil, anpil. Rete konekte ansanm avèk mwen, rete fokis ansanm avèk mwen. N ap jwenn mwen trè byento, gen bagay k ap vini. Babay tout moun, mèsi tout moun. A la pwochèn, n ap wè lavi nan videyo trè byento k ap vini. Mèsi, tchaw!